Bonjour tout moun, se frè pa nou an, Frè Kitchin, ki tounen ankò pou pote pou nou yon lòt nimewo de refleksyon. Jounen jodi a, nou pral pale konsènan fason ke nou priye. E nou vin di w, si w ta gade ou wè ou priye anyen pa mache, konnen ou bezwen chanje fason ke ou priye. Kisa l ye? Jounen jodi a, nou wè gen moun k ap priye, yo mande Bondye kichòy. Men yo sitou manke mete aksan sou la volonté de Dieu. Si nou konsidere fason Jezi Kris te montre pou nou priye, gon kote nan priyè a, Jezi Kris di, Que ta volonté soit faite. Souliye sa, que ta volonté soit faite. Ebyen, jounen jodi a, lè n ap lapriyè, nou manke mete aksan sou sa. Nou mande, Jak di sa wi, anpil fwa nou priye, nou pa jwenn sa nou mande a, se paske nou mande mal. Nou manke mande Bondye pou l fè volonte l nan sa ke nou mande a. N ap fè w konnen ke se pa tout sa ke ou mande Bondye w ap jwenn li. Sa fòk li klè nan tèt ou. Paske fòk volonte l fèt. An nou konsidere rapidman posib, Jezi Kris, lè l te rive pou l te mouri, li te nan Jestemane, ok, li t ap lapriyè. Gon bagay ke l di nan priyè a, li di, Papa, si se posib, fè koup sa pase lwen m. Toutfwa, se pa volonte pa m non k ap pase, men se volonte pa w. Ha! La volonté de Dieu, byeneme, li enpòtan lè n ap lapriyè pou nou repete l nan priyè a. E fòk nou prè pou nou aksepte la volonté de Dieu. Alò, m vini pou m di nou jounen jodi a, byeneme, lè nou ap lapriyè, toujou di Bondye, m mande w tèl bagay, toutfwa se volonte pa w pou ban mwen li. Lè sa a, Bondye wè ke w byen priye e l ap fè volonte l nan lavi w. Bondye beni nou.